Gwo bonswa ak tout moun, ak tout fanatik mwen yo k ap swiv chèn nan, ki m pote yon bèl sit pou nou ki kote n ap ka fè lajan alèz sou li. Se yon bèl sit ke m fèk enskri sou li la, m tou vle pataje l avèk nou, ke m pral montre nou kòman li fonksyone. Ok, nou pral antre ladan nan sit la. Ok. Ok. Men sit la. Make Linqia. Linqia. Se non sit la. Ok, n ap fè rechèch la. Ok, mache zanmi yo. Ok, men sit la. Linqia. Gagner de l'argent nan link. Nan link senpleman. W ap annik pran sou, swa sou YouTube, Facebook, ou mete, ou pase ladan l, y ap analize l. Apre sa, y ap mete yon ti pousantaj ke ou fè. Chak moun ki klike sou link ou voye a, ou mete a, y ap ba ou link lan. Apre sa, ou menm w ap kopye link lan, w al voye l nan WhatsApp, nan Facebook, nan YouTube. Lè yo fin analize l, ki valè moun ki antre sou li a, valè moun sa ki ou pral konsidere pou yo ba w kòb, valè kòb y ap ba w la. Ok, nou pral antre ladan. Ok, sa se aplikasyon, sa se sit la. Sa se sit Linqia. Ok, m pral montre nou kòman pou nou konekte. Se ak kont Google ou. Fò w gen yon kont Google pou w ka konekte sou li. Sa e dashboard, sa e publish, men m te gentan sou li. Lè w peze 3 ti bagay, lè w peze 3 ti tras sa, w ap wè yo mande w kote pou w enskri a. Men m te gentan enskri sou li deja. Yo pa ka ban mwen l ankò. M pral montre w kòman pou m antre, kòman l fonksyone. Ok, men sa se entèfas la. Men tout sa l gen anndan. Ok, sa se kote w met link videyo ou pran sou YouTube la, swa sou sa w pran lan, ou ba mete l la. Kou w fin mete l la, apre sa, y ap analize l. M pral eseye pran yon link videyo m ka pase ladan l pou m ka montre nou. Ok. Nou prale sou YouTube. Sa depan sa li a. Ok. Sa depan sa li a. N ap klike sou li pou n ka pran link lan. E link lan ki enterese nou. N ap fè yon ti stop li. Ale, m pa vle fè videyo a twò long. Men kote n ap pran link lan. Se la n ap pran link lan. N ap peze la. Nou kopye link lan. Nou kopye link lan la. Ban m remoutre nou. Ou la nan share. Anba videyo a, nou peze la. Epi tou, nou pran link, nou kopye link lan la. Ok, nou fin kopye, nou pral antre sou sit la. Ok, sou sit la. Ok, nou pral pase. Sa nou te kopye a, nou pral mete l la. Ok, sa se li. Nou pral fè short. Y ap analize l pou nou. Yo fin analize l pou nou, kounye a yo ban nou, pou n al pataje l avèk zanmi nou, pou n ka fè kòb. Valè moun ki klike sou li, w ap fè kòb. Sa se lè kòb sa rive 20 dola y ap peye w. Ok. Ok. An montre yon lòt ti bagay ankò. Sa se Inverse. An montre w. Y ap peye w pa PayPal. Fò w gon kont PayPal pou yo peye w. M ap vin a videyo PayPal la, kont PayPal la, kòman pou kreye kont PayPal la e kòman pou konfime l. M ap vin avè l pou nou. La se lòt bagay ki genyen, se account yo, se kont PayPal yo, se la pou konekte kont PayPal ou, se la pou kreye pwofil ou, m pral montre w kote pou kreye pwofil ou. Ok. Invoice la, se kote pou konekte account PayPal ou a, sa e peyman an, kote pou mete peyman an, ay lòt bagay deskripsyon, bagay sa yo, sa pa tèlman enteresan. Men kote pou fè pwofil ou, pou met pwofil ou, pou met tout bagay ou, adrès ou, non, kote ou abite, zip code ou, epi tou pou mete pa kisa pou voye l pou, si pa PayPal, men ni pa PayPal, oswa pa WebMoney, pa bank transfer. W ap chwazi sa k nan lide w la. Menm si PayPal mwen genyen, mwen chwazi PayPal la. Apre sa, w ap mete non account ou an la. Apre sa, ba ou. M te byen kontan pou m te pote ti videyo sa pou nou. Non pa m se Sondy Production. Abòne a chèn nan pou m ka pote plis videyo pou nou. Mwen te kontan avèk nou. Ok. Nou na kwaze nan lòt videyo.